Ou sou chanèl pa w la WF Tout Atis, jodi a nou pote pou ou top 10 rapè ayisyen ki fè plis views sou YouTube. Envazyon Mizik, pou plis remakab ki se Defi, li aktiv le 27 mas 2017 ki gen yon vizibilite de 14 milyon views nan sèlman 180 videyo sou YouTube. Nan yon totalite de 103 K abòne, videyo ki plis popilè sou chanèl sa a ki se Mizik Sove Vi m ki gen yon vizibilite de 3 milyon views sou YouTube. Socrate ankò, li aktif le 18 oktòb 2015, li gen yon vizibilite de 14 milyon views nan sèlman 67 videyo, nan yon total de 158 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a se Move Kalkil, li genyen 2.7 milyon views sou YouTube. Daniel Darius, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Fantom, li fèt 26 mas 1981, Leyogàn, li genyen sèlman 43 zan. Li aktif premye jen 2016, li gen yon vizibilite de 20 milyon views sou YouTube nan sèlman 37 videyo, nan yon totalite de 197 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a, Viv ak sa w genyen ki gen yon vizibilite de 2.7 milyon views sou YouTube. Elize Senoir, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Blaze One, li fèt 5 novanm 1983, Pòtoprens, li genyen sèlman 41 ane. Li aktif le 5 desanm 2019, ki gen yon vizibilite de 21 milyon views sou YouTube nan sèlman 252 videyo, nan yon totalite de 166 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a se Imajine w ki gen 1.2 milyon views sou YouTube. Steve J Bren Roi-de-Lion oubyen 1+7, li aktif le premye desanm 2013 ki gen yon vizibilite de 31 milyon views sou YouTube nan sèlman 181 videyo, nan yon totalite 220 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a, E mwen li ye ki gen 3.3 milyon views sou YouTube. Mistè Pass X Candy, li aktif le 13 desanm 2018, ki gen yon vizibilite de 32 milyon views nan sèlman 50 videyo, nan yon totalite de 255 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a se Etap, ki gen yon vizibilite de 9 milyon views sou YouTube. Désiré Jonathan, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Mechans-T, li fèt 27 jen 1992, Kafou, li genyen sèlman 32 zan. Li aktif le 16 oktòb 2015 ki gen yon vizibilite de 62 milyon views sou YouTube nan sèlman 134 videyo, nan yon totalite de 427 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a ak Bon Zanmi m ankò ki gen yon vizibilite de 6.7 milyon views sou YouTube. Lodrensky Jolicen, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Trouble Boy, li fèt 19 desanm Kap Ayisyen, li aktif le 25 jen 2013 ki gen yon vizibilite de 89 milyon views sou YouTube nan sèlman 130 videyo, nan yon totalite de 485 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a, Nou pa ka ansanm ki gen yon vizibilite de 14 milyon views sou YouTube. Batista Luckendy Saint-Hubert, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Baky. Li fèt 6 me 1991, Kay, li genyen sèlman 33 zan. Li aktif le 13 oktòb 2010, ki yon vizibilite de 112 milyon views sou YouTube nan sèlman 171 videyo, nan yon totalite de 565 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a se Vid ki gen yon vizibilite de 12 milyon views sou YouTube. Divè Wendy, nou pi byen konnen l sou non atis li ki se King Rap Kreyòl ki se Wendyy. Li fèt 23 mas 1989, Leyogàn, li genyen sèlman 35 an. Li aktif le 12 oktòb 2010 ki gen yon vizibilite de 163 milyon views sou YouTube nan sèlman 80 videyo, nan yon totalite de 700 K abòne. Videyo ki plis popilè sou chanèl sa a ki se M aprann ki gen yon vizibilite de 21 milyon views sou YouTube. Si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou, pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.